Hey, n ap di bonjou e bonswa avèk tout Ayisyen k ap viv patou nan mond lan, non mwen se Ronny Pouli. E anvan m al pi lwen, fò m ka di nou ke si ou pa gen kè, tankou si w se yon moun ki sansib anpil, piga gade videyo sa, piga pataje l. Paske videyo sa, sa m pral di ladan l lan, li vrèman enpòtan pou nasyon an e pou lòt jenerasyon k ap vini yo 40 an, 60 an a nos jours. Se ke bagay sa yo, nou di l avan ke ou menm w al gade l pou fè atansyon paske nou pa di w pou al fè l, nou pa bay lòd, men sèlman se yon sòt de fòmasyon n ap fè pase, se yon sòt de edikasyon, se yon bagay, se yon limyè n ap fè, se yon limyè n ap fè sou yon sijè. Men m pa renmen ke Ayisyen itilize l pou y al fè mal, epi pou yo di ke se nan videyo sa w jwenn li. Se sa li ye, n ap di w mèsi anpil lè w al gade e ann wè kote ke nou pral demare avèk sijè a jodi a. Nou ap viv nan ane 2018 kote ke gen ensekirite an Ayiti. Ensekirite a se yon bagay ke tout Ayisyen ap pè de li, kit ou nan dyaspora, kit ou Ayiti, ou di ke Ayiti se yon peyi ki pa gen sekirite, se yon peyi ki gen enstabilite politik, bagay depi lontan, depi ay sou Duvalier, depi avan Duvalier ap tou gen bagay dechoukaj, ou konprann, ke tout moun pa viv an pè. Men, se yon peyi ke nou ka wè nou fè 215 an, kote ke peyi a pa janm ka janm stab pou anyen fèt ladan l vrèman, toujou gen sa k rele dechoukaj, konprann, manifestasyon nan lari an. Yon prezidan pa vrèman kapab fè yon 5 an, nan premye ane a yo vle mete l atè. Se ke, si w nan bagay pati politik, m ap mande w ke mete pati politik la yon kote. Si w se yon moun ki pa renmen Bondye, nan bagay relijyon, m ap di w mete relijyon an sou yon kote, men ouvri zye nou, ouvri zòrèy nou pou nou konprann sa m ap di an, pou nou kapab konprann li nan yon fason ke ki pa baze sou politik avèk baze sou relijyon, oswa m te ka di, baze sou bagay tankou lekòl. M ap pale w yon sijè tankou yon fason ke ki jeneral, ki global. Ok? Se ke an Ayiti, m panse ke premye bagay ki fè peyi a vrèman pa kab stab, se politik. Politik, politik, politik. Tout Ayisyen, majorite jèn Ayisyen, majorite Ayisyen pa konnen ki sòt, nenpòt sa l ye a, yo gen foli prezidan. Yo gen foli senatè, yo gen foli depite. Konprann? Dezyèm bagay la, se koripsyon. Wè, koripsyon an nan tèt a politik la. Se politik la vrèman, li vrèman m te ka di, olye ke moun yo pa bay sèvis, moun yo pa edike ase pou bay sèvis, moun yo pa gen okenn volonte pou bay sèvis. Ok, se koripsyon li menm li mare anndan politik la. Se yon bagay ke tout moun konnen. Men lòt bagay ankò ki, m te ka di, ki kenbe peyi a, kote ke peyi a li vrèman mare, li pa ka fè yon pa an avan, se relijyon. Majorite moun nan peyi a, olye ke y al travay pou fè peyi a avanse, olye ke yo pran yon pèl oswa yon bale pou netwaye lari an, y ap priye Bondye maten midi swa. Y ap priye maten midi swa. Yo pa la pou yo korije anyen vrèman, se plis ke yo fokis sou bagay espirityèl. Bondye ap vini, peyi a mèt dechire, peyi a mèt sal, peyi a mèt pa gen manje, m pral nan syèl. Se ke relijyon an se yon bagay ki kenbe peyi a nan eta li ye a tou. Menm ke li pa, an m te ka di, fè kriz politik, men kanmenm tou li se youn nan faktè ki anndan peyi a ki kenbe peyi a nan salte, nan soudevlopman li ye a, paske moun yo pa vrèman reveye ase pou yo konnen ke yo dwe plante manje lakay yo. Yo pa reveye ase pou yo konnen yo dwe gen dlo pwòp. Se ke y ap priye Bondye maten, midi, swa. Twazyèm bagay la se lekòl. Nou menm twazyèm bagay la, sa se yon lòt faktè, nou ka di yon lòt maladi ki kenbe peyi a. Se ke lekòl yo pa fòme timoun yo ase pou devlope peyi a. Lekòl yo kreye twòp moun sòt anndan peyi a. Se ke m se yon Ayisyen tou, mwen te al lekòl Ayiti, se ke lè m di nou ke lekòl la kreye twòp moun sòt lan, se yon bagay mwen konnen. Mwen t al lekòl an Ayiti. Lekòl yo pa montre timoun yo kòman pou yo itilize sèvo yo. Lekòl la montre w A plis B, lekòl la pa w bay istwa, m te ka di, revolisyon Lafrans, revolisyon fransèz, men li pa montre timoun yo kòman pou yo itilize sèvo yo pou yo kenbe lari a pwòp, li pa montre timoun yo kòman pou yo itilize sèvo yo pou yo kreye travay, li pa montre timoun yo kòman pou yo itilize sèvo yo pou yo sèvi peyi a. Lekòl yo kreye twòp moun sòt anndan peyi a. Se twa gwo maladi sa yo, se twa gwo maladi k ap pete fyèl Ayiti. Se 3 gwo maladi k ap pete fyèl Ayiti, m panse ke nou dwe korije yo vrèman, se nou menm pou nou rive gen yon lòt peyi ki plis stab, ki plis kapab pwodui bagay pou fè peyi a vin soti nan eta sal ke li ye nan jounen jodi a la. Youn nan bagay ankò m pral, m ap rive sou li toutalè, men avan ke m rive sou li, Ban m pale w de ti imaj sa nou wè. Paske anpil ayisyen va di ke se kisa ki la a? Sa misye fè la a? Right? Se ke sa se Ayiti, se sosyete ayisyèn nan ki la devan w lan. Se tout sa k an ble yo, right? Tout ti pwen an ble yo, se tout Ayisyen ki ta renmen wè peyi a chanje. Se tout Ayisyen ki pa vrèman la ki ap kreye enstabilite nan peyi a. Men se Ayisyen ki just ap mache, k ap opine, ki pa ap fè anyen ki serye nan peyi a. Men, lè w gade pou wè tou wo ki ba ti pwen wouj, alright? Ti pwen wouj sa yo, se Ayisyen, m ap pa w nèg politik yo, nèg k ap kreye kriz politik tout lajounen yo, nèg k ap boule drapo desann drapo yo, nèg k ap di moun al boule peyi a, konprann? Se lòt moun, m ap pale w, k ap kreye divizyon anndan peyi a. Moun k ap degrennen, m te ka di, sa ki bon anndan peyi a. Moun ki vle fini avèk peyi a. M ap pale w bann moun tankou ki men kache yo, k ap fè sa k pou fèt pou peyi a pa mache a. M ap pale w de moun entènasyonal, y ap fè de kominote entènasyonal k ap fè nenpòt sa vle a pou peyi a pa mache a. Se de moun sa m ap pale w. Se sa ti pwen wouj sa yo reprezante. Men, lè w gade pou wè an jeneral, ou gen plis ti pwen ble pase ti pwen wouj. Se ke moun k ap fè dezòd yo, yo pa vrèman anpil. Men nou menm ki vle wè peyi a chanje a, nou anpil. Men se pou ki rezon nou pa kanpe kont ti pwen wouj sa yo? Se pou ki rezon nou pa kanpe kont ti pwen wouj sa yo la a, ki ap boule peyi a nan men nou tout lajounen? Men politisyen k ap boule peyi a, èske yo plis pase nou? Non. Nèg ki bloke peyi a nan moman la, moun ki bloke peyi yo, èske moun sa yo plis pase nou ki vle peyi a mache a? Non. Men se pou rezon nou chita nou pa di anyen, se pou rezon nou chita nou pa mache pran yo, se pou rezon nou chita nou pa fè bagay avè yo. Se ke nou sitire moun yo bloke peyi a, nou sitire ke moun sa yo kenbe peyi a an otaj depi 215 ane. Se ke nou menm ki moun ble yo la, m ap pran mwen menm tou, anpil nou menm tou ki patou nan mond lan, nou sitire ke ti grenn vakabon, m ap pran ti pwen wouj sa yo, ti grenn vakabon sa yo kenbe peyi a an otaj. E m panse ke li lè, li tan pou nou kanpe pou nou di ke nou pare pou nou fè sa k pou fèt lan, pou peyi a avanse. Se yon bagay ki nesesè, se yon bagay ke nou dwe fè. E nan pwen sa a, lè w rive la pou wè, w ap gade pou wè nan moman w ap pale de sèvis entèlijans. Pa gen yon peyi nan mond la, vrèman, m ap pale de gwo peyi ki endistriyalize, gwo peyi ki avanse, gwo peyi ki stab yo, peyi ki gen politik stab pou ke peyi a gen travay moun viv ladan l. Peyi sa yo gen sa k rele sèvis entèlijans. Peyi a dwe gen sèvis entèlijans. Ou pa ka viv nan yon peyi kote ke moun fè sa yo vle. Ou pa ka viv nan yon peyi kote moun nan vle destabilize peyi a nenpòt lè l vle, nenpòt lè l santi l. Li pa fè okenn sans. Jan m di nou an timoun, si w pa gen kè, pe ka gad videyo sa. Alright? Paske mwen kwè nan demokrasi, men demokrasi a tou gen limit li. Gen moun lè l bat kò l twòp, fòk ou retire l nan sistèm nan. Fòk ou kapab retire l. Gen de moun ki tèlman kowonpi, ki ap fonksyone nan yon sistèm, fòk ou kapab retire l nan sistèm nan. M di w retire l pou elimine l. Se ke si w pwotestan, si w pa levanjil, ou ka pa ka di bagay sa, ou ka pa ka panse konsa. Sa fè mwen di ke w ap pale de jij kowonpi, w ap pale de politisyen kowonpi, w ap pale de nèg k ap fè bagay tankou pa anba pou kenbe peyi a nan povrete, pou kenbe mas pèp la nan povrete. Nèg k ap detounen kòb pou pa fè wout, nèg k ap detounen kòb pou pa fè lopital, nèg k ap detounen kòb pou pa fè bagay pou retire pèp la nan povrete. Sa se moun ki nan koripsyon. Moun sa yo enfekte ak yon maladi ki rele koripsyon, ou pa kapab kite moun sa yo ap viv si w bezwen yon peyi konsa devlope. Ou pa ka di polis al arete moun sa yo, ou pa ka voye gad pa nasyonal, ou pa ka voye lòt moun nan. Fòk ou gen yon sèvis entèlijans ki kapab netwaye peyi a. Fòk ou gen yon sèvis entèlijans ki kapab netwaye peyi a pandan ke lòt moun ap fè afè yo. Konprann? Se pou sa moun sa yo la. Se ke ou menm tou ou ka pa ka pale de Petro Caribe ki vle wè chanjman, ki vle wè bagay yo ta fèt yon lòt jan. Pale a bon, se vre. Di sa w vle, li bon tou. Men konprann ke tout sa w ap fè nan vi a, tout moun k ap, m te ka di aktivis, mwen menm tou se yon aktivis, right? Fòk nou kapab konprann ki gen konsekans nan sa n ap fè a. Tout sa w di, gen yon konsekans ou kapab peye pou li. Yon nèg desann yon drapo yon peyi, se yon bagay li bon pou fè l, paske tankou lè w fè l la, e keswa ou kapab, gouvènman pase pa travay, w ap fè l vin travay, w ap ba l presyon, w ap tou denigre nasyon an tou nan devan je lemonn. Men se yon bagay li ou fè l, m pa nan avè l, men gen yon konsekans pou peye pou sa. Menm moun k ap pale byen an tou, Nenpòt moun ka pale byen. Mwen menm tou m la, m sou nèg m ap pale byen. M ta vle ede peyi a, m ta vle ede Ayisyen. Men gon konsekans, gon konsekans pou m peye pou sa. Gon konsekans, gon risk ki asosye a sa m ap fè a. Nan sans sa, se ke nou vin rive nan sa k rele gè sivil. Se ke Ayisyen toujou vle kreye yon gè sivil, Ayisyen toujou vle kreye manifestasyon, Ayisyen vle toujou destabilize pouvwa an plas la, nenpòt pouvwa, pou yon rezon paske yo pa konprann sa k rele vrèman gè sivil la. Gè sivil an Ayiti yo poko vrèman rive nan fason ke pou Ayisyen an sibi yon, m te ka di, yon, pou l ta pèdi yon valè de moun pou l wè ke li di ke monchè, m te pèdi valè moun sa a nan gè sivil sa a, li pa yon bagay pou n chache fè l ankò. Nou te pèdi anpil moun lè n t ap eseye destabilize pouvwa sa a, monchè se yon bagay pou n chache ap fè tout lajounen. Paske yo poko konn konsekans pèdi vi. Men ke gen de grenn Ayisyen k mouri. Men sa a di ke vrèman Ayisyen konn sa k rele gè a vrèman. N ap pale w gè 1804. Se lè ke, kit se yon se aktivis li ye, kit se yon se ewo, jan w kalifye Jean Dessalines nan, jan w kalifye Toussaint, jan w kalifye nèg sa yo. Nèg sa yo te konprann sakrifis ke y ap fè a. Yo te konprann ke yo te vle retire nan esklavaj, men yo konnen ke gen yon dèt y ap peye pou sa. Dèt la se ke yo te ka mouri pandan yo te al nan gè a. Konsa tou, yo te ka asasine yo tou. E sa k rive vrèman. Toussaint Louverture ale, yo pran misye, yo mete l nan prizon, li mouri nan prizon an Frans. Desalin, menm moun ki menm moun ap pase nan yo ankò, nèg Pétion yo, nèg yo fè konplo tiye l. Se ke yo te konprann ke wi, y ap goumen pou libète, men gen yon sòt de sakrifis ke yo dwe atann. Se menm jan, se ke an gè sivil, m panse ke yon bon gè sivil, sa ke bon gè sivil la vrèman kapab chanje mantalite anpil Ayisyen, paske y ap konn sa k rele gè sivil la, yo di ke monchè, m te pèdi anpil moun vrèman, ann pa fè bagay sa ankò. M ap pale w ti gè sivil pa se Duvalier a, sa pa t vrèman gè sivil, se gè ki ta fè makak nan lari an. Konprann? M ap pale w de gè sivil tankou m ap pale w gè sivil ki te rive an 1861. M ap pale w sou Abraham Lincoln, apre lè pati nò a divize avèk pati sid lan, kote ke nèg yo t ap goumen, anpil moun te mouri. Lè Abraham Lincoln di ke bagay esklavaj la fini, fò moun yo libere, anben, moun nan sid yo pa t dakò avè l, yo te kanpe. Te gen yon gwo gè ki te fèt, men yo te dire pandan 3 zan, anpil anpil moun te mouri, e m panse nasyon an te aprann yon gwo bagay nan sa. Se ke nou pa pral dèyè retire kò nou nan linyon an. Nou pa pral dèyè kraze sa k rele jan peyi a ap fonksyone an. Se sa l ye. Se ke moun yo ta pran yon leson ladan l. Se menm jan tou m panse ke Ayisyen gen bagay yo ka aprann, men gen bagay ke nou poko, tankou nou poko fè eksperyans lan, nou pa ka konnen l. Paske si w te konn gè, si w konn gè vrèman, ou al eseye fè gè. Paske ou konnen gè a, ou ka mouri, anpil moun ka mouri, gen anpil konsekans ladan l. Men tan ke ou pa konnen l, ou toujou chofe w fè gè. Tan ke ou poko vrèman konnen sa k pral rive w la, ou ta toujou renmen destabilize yon peyi. Paske pa vrèman gen sèvis entèlijans ki kapab etenn dife w. Se sa l ye. Bagay senp. Jan nou di an, sakrifis la li menm, li kapab etabli sa k rele lòd ak respè nan peyi a. Ayiti se yon peyi ki pa gen lòd, Ayiti se yon peyi ki pa gen respè. Paske yo fè sa yo vle, lè yo vle, jan yo vle l, pa gen moun ki ka di yo anyen. Nan moman la, w ap pale de ensekirite, pa vre? W ap pale de enstabilite. Kote ke tout Ayisyen ap plenyen nan zòrèy moun. Peyi a se yon peyi ki pa gen estabilite, se yon peyi ki gen twòp krim, se yon peyi ki gen twòp bagay. Le moman ke ou wè gen de machin ki gen ti koulè bagay leopa sou yo, ki gen bagay koulè tankou m te ka di, yon moun ki pral nan gè nan dezè a, avèk gwo zam sou yo, menm pwòp Ayisyen k ap rele anmwey pa gen sekirite nan peyi a, menm pwòp Ayisyen sa kounye a tou rele, o gen twòp sekirite, se nan gè yo pral ye, se tiye yo vin tiye moun. O se kriminèl moun sa yo ye. Se pou montre ke nou menm kòm yon nasyon, nou frèt, nou cho, ki vle di ke nou pa konn sa nou vle. Nou pa konn kote nou vle ale. Nou pa konn si nou bezwen sekirite, si nou pa bezwen sekirite. Menm moun k ap kriye, k ap di ke tèl moun, tèl moun ap fè dezòd, tèl moun ap fè dezòd, kou elimine de moun sa yo k ap fè dezòd la, menm moun sa yo ankò ap rele w kriminèl, menm moun sa yo ap rele w asasen. Se ke pou m byen di w ke nou menm kòm yon pèp, nou pa konn sa nou vle. Men m ka di w sa klèman, pou nou avanse kòm yon nasyon, n ap bezwen sa k rele sèvis entèlijans lan. Sèvis entèlijans ki tankou n ap rele nan peyi Etazini ki rele CIA, ki rele FBI. N ap bezwen bagay sa yo lakay nou si pou nou avanse vrèman, pou nou gen yon sekirite, pou nou gen yon peyi ki estab. Paske lè ke w pa gen yon moun ki kapab, lè w pa gen yon fòs, oswa yon sèvis entèlijans ki kapab balanse sa, moun yo leve jan yo vle, yo kraze peyi a lè yo vle, yo kraze peyi a pou nenpòt ti kòb, yo kraze peyi a pou nenpòt ti boutèy tafya. E se sa k fè w wè Ayiti, nan 215 ane, ou pa gen okenn stabilite lakay ou. Ou pa gen okenn stabilite lakay ou. Si n fè yon tounen pou n wè, nan sa k rele sakrifis, e nan sa k rele tou sèvis entèlijans. Right? Tout sa w fè nan lavi a gen yon konsekans. Abraham Lincoln te fini bay esklavaj la nan peyi Etazini, li te fè sa legalman, keswa sa ki pase. Li te pran pou sa. Li te mouri, li pran bal nan tèt pou sa. Right? Prezidan John F. Kennedy ki ta fè anpil bon bagay nan peyi a, ki te gen anpil gwo vizyon, sa ki te pase? Li te mouri, yo te tiye l. Ou konn kòman li te mouri? Ou konn sa ki te tiye l? Mwen, m pa pou antre nan detay nan bagay sa yo. M pa vle antre nan detay. Ann ale pi lwen toujou. Nan ane 1968 yo, si m pa manti. M ap pale w de Martin Luther King, MLK, right? Avèk Malcolm X. Se sou Ayisyen, men ou ka konn bagay sa yo, men kwa ou Ayiti, ou ka pa gen entènèt pou w fè tout rechèch yo, men ou ka gen liv k ap pale w de Malcolm X. Ou ka gen liv k ap pale w de Martin Luther King. Nèg sa yo te mouri, frè pa m. Nèg sa yo se te aktivis yo ki t ap goumen pou dwa moun nwa yo nan Etazini. Ki t ap goumen pou te ka vote. Ki t ap goumen kont krim kont moun nwa yo. Men yo t ap fè bon bagay nan peyi a. Yo mouri kanmenm. Yo te mouri, yo te sakrifye yo. Ou konprann? Se ke, wi, ou bezwen moun k ap leve kanpe kont tout move bagay nan peyi a. Men ou pa tou chak lè yo leve kanpe tou, fòk nou kapab atann ke gen yon konsekans. E se konsekans sa ki balanse sa k rele demokrasi a. Wi gen demokrasi ou ka fè sa w vle, wi gen demokrasi ou kapab pale pou ranje yon bagay, pou ranje yon sistèm, men konsa tou gen yon konsekans k ap vini. Konsekans la se lanmò, konsekans la se pèdi fanmi w, konsekans la se ka yon machin aksidan, konsekans la se ka yon pwazon pran w mouri. Se ke lè m fè ti bagay sa la, nou kapab konprann li menm gen anpil enpòtans. Nasyon k ap vini an, m te ka di, nasyon ayisyèn nan k ap vini nan moman la a, kapab aprann de li. Jenerasyon an, jenerasyon, jenerasyon k ap vini an, 200 zan, 300 zan, ka aprann de li. Ou pa kapab fonksyone an demokrasi san ke w pa konsève entèlijans. Pandan ke w ap viv nan demokrasi a, gen bagay lè w di l, gen konsekans. Wi m fè yon video k ap pale de kòman ke moun ka pèdi vi yo. Men, li se yon fòm de, m te ka di, yon leson pou ou menm jèn ayisyen ki pa konn si w ap batay la. Pou ou menm jèn ayisyen ki panse ke si w ap batay pou Petro Caribe, ou pa dwe mouri. Fo. Ou leve kanpe kont yon sistèm. Ou leve kanpe kont yon sistèm. Ou leve kanpe kont yon gwoup de moun ki kowonpi, k ap vòlè kòb peyi a. Wi, moun sa yo pral nan gè, yo pral nan gè avè w. Wi, w ap mande moun sa yo pati, w ap mande pou sistèm nan chanje, enben guess what? Moun sa yo pa pral pliye ke yo foure anba vant yo pou yo kouri. Y ap tiye anpil nan nou. Si w pa t konn sa, jodi a w konn sa. Se ke mare senti w. Si ke w pral nan gè, ou pral vle mande Petro Caribe, enben ou kòmanse yon gè deja, w pa konn sa, si w pa t konnen. W ap mande pou politisyen k ap vòlè kòb peyi a pati. W ap mande pou politisyen, ou konprann, k ap kraze peyi a, ki vle tiye moun, fè sa yo vle a pou yo kite peyi a, yo p ap kite l konsa. Avan ki y ap tiye anpil nan nou. Sa fè lè m ap pale de sakrifis, si w pa prè pou sakrifye vi w, ou pa prè pou chanje anyen nan vi a. Si w pa prè pou kite kay manman w lan, si w pa prè pou kite ti relijyon w ye a k ap preche pou tout lajounen an, k ap di w ou pa dwe tiye moun, ou pral nan syèl, ou pa dwe chanje anyen nan vi a, ou pa prè vrèman pou pote okenn chanjman nan monn nan. Se mwen di sa, pito, m konnen nan kòmansman nan videyo a, si ke w pa gen kè pa gad videyo sa, si ke ou se yon moun ki pa, tankou m te ka di, kwè nan reyalite mond lan, ou pa bezwen gad videyo sa. Paske sa se reyalite mond lan, m jis ekri w la nan ti videyo. Mond lan gen konsekans. Gen bagay w ap fè ki te move, ki te bon, gen yon konsekans. Se sa ki balanse demokrasi a. Nan demokrasi ou pa fè sa w vle, nan demokrasi ou pa bloke yon peyi lè w vle, nan demokrasi ou pa boule yon peyi lè w vle, nan demokrasi ou pa desann drapo lè w vle. Ou kapab fè l, gen konsekans. Jan m di an, pou m retounen, mwen di nou ke Nou menm la, tout ti pwen ble sa yo, se nou menm ki ta renmen wè peyi a chanje, se nou menm ki ta wè peyi a avanse. Right? E ti pwen wouj sa yo ki la, se moun k ap kraze peyi a. Se moun k ap vòlè kòb peyi a. Se fòs fè nwa ki kenbe nou nan mizè a. Nou gen yon chans. Nou gen yon responsablite. Nou kapab konsidere nou menm majorite a, kite de ti grenn moun sa yo ap mache sou nou. Nou kapab chita, kite de grenn moun sa yo kontinye kenbe nou nan mizè a. San nou kapab kanpe, nou kapab di, ase se ase, fòk peyi a mache. Si peyi a mache, fò nou kapab gen grenn sou nou, fò nou kapab gen met granmoun sou nou, fò nou kapab met fòs sou nou pou nou di ke sa k pou elimine a, l ap elimine. Mèsi anpil tout moun. Yon lòt fwa n ap pale plis.